It's getting serious on this track, fam. Bonjour, bonsoir, sa k ap fèt? Sa k ap fèt tout Ayisyen, tout nasyon nèt an jeneral, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan. Jodi an, se vrèman yon lòt plezi ankò pou Star 9 antre lakay nou. Jodi an, nou pa vrèman gen atis, nou pa pral pale, nou pa gen atis vrèman nou pral pale de li. Jodi an, nou pral pale de yon sijè ke, kote ke, ki E pa yon sijè tabou non, men pa kont m panse li gen anpil enpòtans, ou konprann, li gen anpil enpòtans sitou nan sosyete nou an, nou menm an Ayiti. Sijè sa a nou pral pale an la, li pral pèmèt nou pran lari a paske nou pap ka ret anndan sèlman paske gen anpil moun fò n tande anpil opinyon moun pou yo di yo, pou ni fi ni gason pou yo di kòman yo konsevwa sa, kòman yo wè sa. Sa vle di, cho sa pral bèl anpil jodi a paske E pa sèl Oldji n ap jwenn k ap vin pale ansanm avèk nou, k ap vin pote enfòmasyon, n ap jwenn anpil lòt moun k ap vin pale, k ap vin pale de sijè an, k ap vin bay opinyon yo, k ap vin fè n santi kòman ke yo feel sa. Antoulèka, nou ap fè yon kanpe la, nou pral pran lari a, nou pral pale ansanm avèk moun yo epitou nou pral tande sa moun yo panse de sijè sa. Se lè moun, lè nou rive a moun yo, w ap konnen ki sijè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Yo yo, Nego Nego Black, Blaka Blaka Bòtrè, Mistè Im Nasyonal, Star 9, alright yeah. Yo yo yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Epizòd. So, si w vle branche Chema la pou konn tout zen, tout sa k ap pase, tout ti detay, tout sa ki konsène mizik ayisyèn, tout buzz, branche Star 9. Pa gen 2 nan moman. Alright. Star 9, branche. Depi se pa nou branche, li pa bon. Nou li ye nan moman. Yow yow yow, si w bezwen konn tout sa kap pase nan HMI la, se Star 9 li ye, branche Star 9, gang gang gang, you know what it is. Shout out to Star 9, man. Straight up, man. It's your boy YPL, man. Project Legend, man. Check me out on Instagram. YPL_J, man. Straight up, man. So wait. Hey, men se konn sa k ap pase nan HMI la, l pa lòt ke Star 9, you already know what it is, man. Branche. Yo, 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 sa k gen la? Ou konn depi w wè vizaj sa, li pa youn ki lòt ke Labou de Montréal, nèg k ap panse pou rap kreyòl nan Kanada a, nèg ki toujou bezwen rap kreyòl la avanse a. Yo, mesaj m gen pou nou jodi an, si w bezwen tout enfòmasyon, branche Star 9, li pa youn, li pa lòt, Star 9, e ou ye. Hello guys, sa kap fèt? Nou gen avèk nou Alisha la, ok? Nou gen yon sijè trè enpòtan nap debat. M pa vin pou m rete, m gen 1 minit sèlman devan m la, ok? Sijè a kisa l ye? Ki preferans ou entre sexe et l'argent? Pou mwen menm se lajan dabò. Avec l'argent on peut tout faire, ok? De kote pa moun, ann pran egzanp moun kap vann kò yo, moun, ok, medam kafe yo. Yo menm se kò yo vann pou yo fè lajan, sa vle di preferans lan se sèks li baze pou yo. Sa vle di si gen pou chwazi yo menm y ap chwazi fè sèks a lèd de sèks lan ki fè yo gen lajan, yo livre kò yo, vann kò yo paske nou nan yon move peyi, yo pa ofri nou anyen. Sa vle di ke preferans yo se fè sèks pou yo fè money avè l, yo peye kay, okipe pitit yo, gen bezwen yo ok. Mwen menm m kwè nan travay, sèks lan ka vini aprè. Paske sèks la enpòtan, li bon pou mwen tou. Men m pa ka baze sou sèks sèlman. M sipoze fè money dabò epi sèks aprè. Sa se preferans pa m ok guys. Mwah love you. Fè lanmou avèk lajan, kisa nou prefere? Bon, m pa konn pou tout moun. Mwen menm, spò prefere pa m, li pa lòt ke sèks. M pa bezwen lajan. Ban m lanmou. Salut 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 Darline Justin nan kay la epa Darline Desca non men konnen menm dede yo poum reponn a kesyon star 9 magazine nan sèks avèk lajan sa m pi pito an gade money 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 talk money talk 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 money talk lajan li ye. Bonswa tout fanatik Star 9 yo, emisyon Pi Nèf la. Mwen se Vilma Bruny, anpil moun ki konnen m sou non sa deja. Mwen se Vibi. E moun bò lakay mwen rele m Vibi. Jodi a la m pa vin pale de tèt mwen, m pa vin di kiyès mwen ye. Mwen pral antre touswit nan sijè ki ap fè aktyalite a. E antre sèks e lajan, kiyès mwen t ap chwazi? M panse se yon sipèb sijè e ki toulede gen pwen fò yo e gen kote ki gen feblès tou ladan l. Men mwen menm, m panse nan yon relasyon ki ap bati, e sèks jwe yon gwo wòl anndan relasyon santimantal, tou sa, nou konn sa. Men lajan tou vrèman enpòtan. Yon relasyon ki pa gen sèks, se yon relasyon yo konn di ki a 80 pousan ki p ap rete, e yon relasyon ki ka pa dire. Men pa bliye tou, yon relasyon ki pa gen lajan, se yon relasyon ke kote ou kapab wè moun yo ki prèske pa konn sa y ap fè. E kisa m vle di pa la? Ou pa ka antre nan yon relasyon pou fè sèks sèlman. E men ou ka viv san sèks. E lè m di ou ka viv san sèks, pa egzanp, e m p ap pèdi 8 èdtan al yon kote pou m al travay pou m fè sèks, pou fè sèks avè m sèlman. Men m ka pèdi 8 èdtan nan yon travay pou yo peye m lajan. Sa vle di nou bezwen lajan pou nou kapab fonksyone. Men yo gen kote yo gen pwen komen yo, gen kote yo sanble. Pa egzanp, yon moun konn pa renmen yon lòt, men w renmen fè sèks avè l. Konsa tou, yon moun konn pa renmen yon moun, li pran lajan nan men l pou l viv avè l. Sa vle di se la pwen komen yo, yo rejwenn. Men, pandan m ap pale de pwen komen an, gen kote tou li parèt difisil. Pa egzanp, m ka gen madanm mwen la, m pa plede fè sèks avè l, epi m gen yon fi deyò, epi mwen renmen fè sèks avè l, poutan m pa renmen l. Nou fè sèks byen, m pa renmen l. Men diferans ki genyen ant sèks e lajan, mwen menm si yo ta di m chwazi youn ladan yo, m t ap prefere di chwazi pou m fè lajan olye ke pou m ta fè sèks. Poukisa? Ou ka ban m defi la, ou di m w ap fè m fè 3 mwa m pa fè sèks, m ka rete m pa fè sèks. Men di m w ap mete m yon kote pou fè m fè 3 mwa pou m pa gen lajan nan men m, m p ap ka fonksyone. E m konnen sijè sa a, se pa sèl mwen menm ki pral elabore, mwen menm mwen chwazi fè lajan pito olye ke pou m ta fè sèks pandan tout vi m. Ok, se pa nou tout bezwen sèks, men fè lajan pou mwen menm li parèt pi enpòtan. Guys, mwen se Richelle pou m reponn a kesyon Star 9 Magazine nan ki se ant lajan avèk sèks sa m pi pito. Ben, pou mwen menm, kesyon deja, kòm e fi m ye, pou mwen menm kesyon deja reponn tèt li. But sèks lan, se yon, but m pa di li obligatwa, paske kò a bezwen l, se vre, men lajan, se yon bagay kòmsi chak jou pou ta gen nan men w. But mwen, pou mwen, se lajan. Paske tout sa w ap fè, fò w gen lajan. Pa kont, tout sa w ap fè, li pa merite sèks. Alò, tout sa w ap fè, bezwen kòb, ou bezwen whatever, plezi an, antèman an, tout bagay nèt, ou bezwen lajan, so, pou mwen menm lajan priyorite pou mwen ke sèks lan, paske kò an bezwen sèt, men pa bliye tou, nou, pandan n ap fè sèks, nou bezwen lajan. M panse ke lajan pou mwen, kòmsi, kòman m ta di l, defini l, lajan se yon bagay kòmsi ki, aprè Bondye, ki ekstraòdinè pou mwen. Star 9 Magazine bon bagay, bèl travay. Oldji patnè pam kenbe la. Bon, jodi a sa l ye? Se fè sèks oubyen fè lajan? Kisa m pi renmen? Bon, pa ta sipoze gen deba non la. Bon, m ap di yon ti bagay kanmenm. Pou mwen, fè sèks se tankou tout bezwen. Bezwen manje, bezwen dòmi, tou sa. Sa se kò a k mande l. Vrèman enpòtan pou kò a. E se yon bezwen l ye pou. Men fè lajan pou mwen se baz la. Sa m pi renmen an se fè lajan l ap ye paske fè lajan se ouvè tout pòt. Se ouvè tout pòt ou konnen ki egziste nan mond lan, fè lajan. Pou mwen pa gen asòti de la, konprann, ak lajan ou ka fè tout bagay. What up, Oldji, pou mwen se fè lajan li ye, pa gen pale anpil, pa gen plenyen. One love bro. Bonsoir. Aujourd'hui, je suis très contente d'être à Star 9 et je tiens beaucoup à féliciter Star 9. Pour me présenter, mon nom est Samintina. Tout le monde me connaît sous le nom de Pocahontas. Ça fait rire, mais c'est mon nom, Pocahontas, la belle Pocahontas. Bon, sijè jodi a, n ap debat nan Star 9, se ant fè lajan avèk fè sèks, kisa w pi pito? Mwen menm, mwen prefere fè lajan. Poukisa mwen prefere fè lajan? Lajan fè pati, yon gwo pati, m mèt di nan sosyete a. San lajan ou pa ka fè anyen. E ou grangou, ou poko manje ou pa ka fè sèks. Ou p ap alèz pou fè sèks. E m twouve lajan an pi bon, pi bon avan tou wi, sèks la bon, doktè voye w fè sèks, e sèks la jwe yon gwo wòl, e sèks la trè bon. Men kanmenm, pour vous dire, moi je préfère l'argent. M travay, m fè lajan, kè m kontan, bon tout rès vini aprè. Men si mwen p ap fè lajan, mwen grangou, m pa gen anyen, m mèt di m pa gen kote pou m rete, kè m pa kontan, bon, sèks la pa gen wòl li la ditou, ditou, ditou. Bon, pour vous dire, moi, je préfère faire de l'argent que le sexe. Le sexe après. Mais l'argent, ça compte beaucoup. Et pour vous dire encore plus, le sexe, moi, j'adore, mais l'argent fait partie le plus nécessaire. Moi, je préfère travail et avoir de l'argent que le sexe. Ebyen, lè ke m fin fè lajan, kè m kontan, m gen tout sa m bezwen, mwen gen pitit mwen, mwen gen mari m, mwen gen bèl kay mwen, m vwayaje lè m vle. Bon, petèt m gen dwa pa vwayaje tou, men m gen kay mwen, nou fè kay nou, nou fè kay, epi mari m ap travay, pitit mwen la, m ap okipe pitit mwen, bon, kè kontan, bon la, sa c'est sûr. Sa pèdi wòl li. Men kè m pa kontan, m gentan konnen m nan fèm kay, mwa kay pral rive, pitit pa ka al lekòl, nou pa ka manje, bon pa gen kè kontan la ditou, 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 ditou. Pa gen kè kontan la, bon sèks la pa gen wòl li. E menm ke nèg sa ta vini, ta vin manyen moun, bon ta vin manyen m, bon mwen menm kè m p ap pèmèt mwen. Paske dabò, manje avan tou. Si m fè yon jounen san manje oubyen m fè 2 jou san manje, bon se sa peyi sa vin ofri nou kounya. Pa gen travay, pa gen manje, nan kè m pa kontan, sèks la pa fè travay li menm. Mwen, pou mwen, bon m pa konnen chak moun panse yon fason, men pou mwen menm, lajan fè pi gwo, pi gwo, pi gwo pati que le sexe. Ok, merci, au revoir. Bye bye. Se te avi pa m pou Star 9. Star 9, bon bagay. Bon, nou retounen, Star 9 retounen kounye a la, nou sot gade anpil moun k ap pale, nou sot gade ni fi ni gason k ap di sa yo panse de sijè a. Antoulèka, menm jan moun sa yo te pale ansanm avèk Star 9, yo te bay opinyon yo, m panse ke ou menm tou ou ka bay opinyon w tou, ou menm tou lè w ap gade sa moun yo ap di yo, ou menm ou gen pa w, ou gen afè pa w ou panse, sa moun yo di an se afè pa yo, men ou menm ou gon jan w wè l. Antoulèka, se te vrèman, vrèman, vrèman on plezi, nou konnen chak fwa Star 9 parèt, chak fwa Star 9 sòti yon show, m toujou vrèman, vrèman pran plezi pou m pote l ba nou. Fò n pa bliye, nou konnen grenn mwayen ke nou ka sipòte Star 9 Magazine, se ale sou YouTube, w ap tape Star 9 Magazine, epi abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen, m gentan eksplike plizyè fwa kòman yon moun abòne. Epi, ou prale sou Facebook, w ap tape Star 9, ou konprann, Star 9, w ap like paj la, w ap kòmante tout bagay sa yo, paske se konsa pou sipòte. Ou prale sou Instagram, w ap fè menm jan, w ap tape Star 9 Magazine, epi tou ou follow Star 9 Magazine, paske fòk ou ede nou nan, nou sou tout platfòm nèt. Aprè sa ou pral sou TikTok, w ap tape 9 Star Magazine, egal, e konsa pou tout bagay yo fèt. M ap kontinye ba nou anpil respè, ti medam yo, nou konnen m renmen nou, e m kapab di nou de jou an jou, tout moun k ap gade la nou wè Star 9 lan vin gen yon lòt jan bagay yo fèt, level la ap monte, ou konprann, vin gen plis swag tou, figi an vin pi fre, hein, sa wè djòlè, antoulèka m pa konn bay djòlè mwen menm, sèlman jan bagay la ye konsa m di l. N ap kwaze yon lòt fwa, mesye yo, big up, anpil respè epi tou medam yo, one love, bèl ti bizou, kiss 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 kiss, mwaa! N ap pale, n ap vin nan yon lòt show pou nou pi rèd.